Ou konnen sa m genyen deja. Ou konnen m renmen w, pa vre? Ou renmen m nan, kisa w renmen m nan? Ou pa konnen m gen mari? Ou gen mari gaye l epi se sa w ap fè. Kisa m ap fè? Kiyès ki mari w? E pa nèg ki di w en madanm li pa ka fè pitit la e li menm? Ok, ok. Se ou menm? Ok, sa k genyen? Ou gen mari? Of course m gen mari, ou pa konnen m gen mari epi se sa w ap fè? Kisa m fè? Ou pa konn sa w fè deja? M konnen, m konnen, m konnen tout bagay deja. Ou di konsa, e konprime a se pa konprime ou te achte, pa vre? Ou tande wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mari w anndan. E kote misye m ta prale, li te di m li gon bagay pou m fè pou li. Pa gen pwoblèm. M ba l w! Vini, vini, vini. M ba l w! Ey, sa gen la? Oh, gade kaka misye. Se sa manzè fè, li pa di madanm sa, li rele vwazen an di l sa. Ah, kounye a, menm si sa kanpe nan dèyè m tankou se yon pèlas, li vle pou m kouche avè l pou l pa di madanm sa.